dwa de lòm nan? Lè moun y ap mouri, donk konsa de dwa de lòm di. Tout moun ki k ap dòmi nan lari yo la, ki pa menm gen manje pou yo manje, dwa de lòm pot manje ba yo? Dwa de lòm ba yo kay? Sa k dwa de lòm nan? Pito pale m de zòtèy de lòm pito. Monchè bravo Muscadin, Muscadin mete pou yo. Moun yo se biznis y ap fè, e lajan yo ap fè wi. E si te gen yon dwa de lòm reyèlman, tout moun sa yo pa gen kay pou yo dòmi yo, dwa de lòm pa t ap fè yon bagay avè yo. Tout moun sa yo ki nan grangou, dwa de lòm pa t ap pot manje pou yo, pran swen yo. Dwa de lòm te dwe kanpe an premye wi pou l goumen kont bandi yo. Sa se dwa, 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 ki dwa? Ki dwa? Se sa, si w gen dwa, w gen devwa tou wi. Kisa, kisa dwa de lòm itil moun? Bann moun sa yo, nou konnen yo ki nan mizè. Sa dwa de lòm itil yo? Pa kreye dwa de lòm nan. Monchè, trankil non. Men moun sa se moun, se yon biznis ki rele dwa de lòm. Y ap fè kòb, ou y ap pran, y ap mande moun ki gen anpil lajan ede yo, ba yo lajan. Nan lajan sa yo achte gwo kay. Se yon biznis li ye wi. Ou pa bèl machin y ap woule. Gade pou wè. A di Pierre, se tankou Pierre Espérance, se pa moun l ap defann, se. Ah, Pierre Espérance. Pierre Espérance ap fè manti nan tout kalite bagay. Bon, mwen menm, nan pwosè Jovenel la sèlman. Bon, mwen menm, mwen mande nan rekèt.